bonswa tout fanatik Larame Prod, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Larame Christian. Rezon ki fè m vin ban nou videyo sa jodi a, se pou m te ka prezante ekskiz mwen avèk nou menm. Paske mwen te fè, nou fè anpil tan depi nou pa travay. Nou, Larame Prod vrèman dezole e nou koube nou byen ba pou nou mande nou padon pou tout tan sa nou fè nou pa janm lage anyen ni okenn aktivite. Enben sa m vle di nou, fanatik yo, Larame Prod est de retour. Pandan m di nou de retour la, sa vle di nou kòmanse avèk pwojè yo. Pa lwen, pa lontan, ou pral jwenn kèlke pwojè sou chanèl Larame Prod la. Ban m ban w yon ti goute. Jezi ap rele w. Jezi a la pòt. Kite sa w t ap fè yo, vini jwenn Jezi, paske se la lavi a ye. Depi w vin jwenn Jezi, w ap jwenn lavi etènèl. Paske lakay Bondye se lavi. Sa se Le destin de Mira. Li pral vin byento sou chanèl Larame Prod la. Pa bliye abòne, like, kòmante. Epi toujou pataje videyo yo yon fason pou n kapab grandi kominote Larame Prod la. Nou priye w an gras, abòne avèk chanèl la, like, kòmante, pataje. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 34 95 76 97. 34 95 76 97. Oubyen nimewo Natcom 35 95 22 83. 35 95 22 83. Pou WhatsApp, 46 62 66 69. 46 62 66 69. Larame Prod est de retour e nou pap fè bak. Au revoir!